Anpil nan nou toujou ap di gason sanwont, gason engra, anben chak lajan m bay mennaj mwen kounya, m fè l siyen kòmsadwa. Se pa pou dat m konnen w seliba, men kounya se avèk on ex grann ou w al afiche w. Pafwa sexy yo bon tou. M renmen yo, m damou yo. Men, lè w p ap fè anyen, w a konte tout zo kòt yo. Nou gen menm mennaj. Mennaj ou soti ak yon chou nan tèt li, lè l antre, chou a gaye. Sa k pase? Chou a fè pikliz. Lè w renmen avèk dantis, ou pa ka ri fasil. Depi w ri, li gentan wè w gen 2 grenn dan k pouri. On fanm ki vin lakay ou, apre 5 minit, li di w poukisa w pa fèmen pòt la? Hum! Fanm sa sipoze al nan paradi tou vivan. Nan tan sa, w al marye avèk on fi, ou wè paran l pa kriye, s on pongongon l ap ba w. Ak bagay timoun 2000 sa, lontan granmoun yo pa t ka manje toutotan mari yo poko sot travay. Anben, jenerasyon sa, depi sou dife fal yo plen. Se pa pou dat m konnen w seliba, men kounya se avèk on ex grann ou w al afiche w. On fanm ki vin lakay ou, apre 5 minit, li di w poukisa w pa fèmen pòt la? Hum! Fanm sa sipoze al nan paradi tou vivan. Lè w renmen avèk dantis, ou pa ka ri fasil. Depi w ri, li gentan wè w gen 2 grenn dan k pouri. Ak bagay timoun 2000 sa, lontan granmoun yo pa t ka manje toutotan mari yo poko sot travay. Anben, jenerasyon sa, depi sou dife fal yo plen. Pafwa ou nan yon relasyon, yo tèlman kwense w, ou tèlman pran kou, pafwa lè w jwenn moun pa w la, ou sipoze pran l a kalòt kout pwen pou mande l dat sa kote w te ye. M gen on semèn depi m ap koze avè w, w ap vin di m lè w tèmine lekòl, ebyen, Adriyèn ou ye?